So, nou ansanm avèk koral, IDM Koral Peyi a. IDM Koral Peyi a, nèg yo isi prezan Lakayè. Yo vin jwe pou team influenceur Pòtoprens, se sa? Pòtoprens, Akayè, nenpòt kote nou jwenn nan n ap jwe la. An granmoun. Donk, mesye, si n ka pale enpe de koral la, nou wè ke n ap kraze TikTok e sou lòt platfòm rezo sosyal yo. Pale nou enpe de koral la, kisa ki te pouse kreye koral la menm? Ok, pou m byen di w, koral la se pa yon koral ki la jodi an ni ayè. Se yon koral ki la depi lontan. Se pwoblèm kouri ki te fè nou pa t kontinye avèk pwojè an. Epi, aprè kèk moman nou te separe, nou vin rerankontre ankò. Nou vin rejwenn avèk DG koral la, PDG koral la. Sa vle di, m kwaze a misye epi nou reyini tout nèg yo malgre difikilte. Nou pa rete menm kote, men nou fè yon jan pou nou reyini chak jou, pou nou bay fanatik yo love la chak jou. So, gon ti jèn, m pa konn si se misye ki tenò koral la, mwen m pa wè misye prezan isi a, sa k pase? Li pa prezan koz li gen yon aktivite l ap jere, se youn nan rezon fè l pa ka la jodi an. Ok, koral la menm, li pratikman kreye depi nan ki ane? Pou m byen di w, se, m p ap di 2018 non, paske li la depi nou piti nou gen non IDM lan, nou te toujou anvi kreye yon bagay. Men pou m byen di nou, e pa koral la sèlman nou fè, nou fè yon pakèt lòt bagay. Nou fè yon pakèt lòt bagay. Tankou? Mèt IDM se yon pwodiksyon an swa. Nou fè plizyè lòt bagay, nou konn penyen cheve moun ki fè dreadlocks, sa vle di nou fè art dreadlocks, tout bagay sa yo nou rape, nou chante, nou fè tout bagay. Gen moun ki nan IDM ki pa la. Enspirasyon pou nou te kreye koral sa menm, ki kote li sòti an swa? Ok, bon m di w. Depi lè nou piti, nou konn ap sot jwe foutbòl, epi chak jou nan wout la n ap defòme mizik yo, n ap chante, n ap chante, n ap chante. Epi nou di, mesye nou ka fè yon bagay a sa. Nou vin jwenn yon, nou vin te gen ide a depi o debi, epi nou di n ap fè yon koral. Nan fè koral nou te kòmanse a nou 3, aprè vin gen lòt nèg. Premye fwa lè nou te kòmanse a gen nèg nan nèg yo k pa la, pwoblèm peyi separe nou malerezman. Men kounya nou refòme nou, nou regwoupe nou, nou fè jan nou kapab la. Men tout nèg ki pa la yo m ap di nou, koral la e koral nou l ye, n ap toujou ladann, nou p ap janm pa ladann. IDM koral peyi a se nou e nou l ap toujou ye. Donk èske ke nou pa jwenn okenn difikilte avan nou te reyisi rive viral sou rezo sosyal yo? Wè, gen anpil difikilte. Tankou nou konn ap fè kèk aktivite diferan, nou youn ap sot travay a yon lè diferan. La nou vin gen yon gran difikilte pou nou rankontre. Nou toujou mete yon lè, ok, ann di 3 zè, men pafwa gen nèg k ap vini a 5 è, 6 è. Se rezon travay yo avèk aktivite y ap mennen. Nou pa deranje, nou pa ni dekouraje, nou mete, nou chak la mete men sou zepòl lòt, nou di ann kontinye, nou p ap kanpe. Koral la e pou nou l ye, n ap kenbe l djanm. E sa n ap fè pou tout vi nou, n ap leve koral la anlè, koral la gen pou l vin pi plis ke jan l ye a. Ok, jis avan ke nou fini, ki kote nou swete rive ak koral la menm? Nou swete rive a lenfini, nou prale jouk nan orizon ak koral la. Monchè, anpil love, m te kontan gen nou nan mikwo Tizè Magazine e m swete ke nou siksè nan avèk avanti ke n ap mennen an. Mèsi. Anpil lanmou. Anpil love. Bon bagay. Lanmou sou lanmou. Granmoun. E nou l ye. Men, men, men DG koral la. Depi ti flèch yo nou wè koral la.